plizyè bato rad nou an, e 3 nan, oubyen 4 bò Pòtoprens, e lame youn ki anfas lakay mwen, Pestel, epi k kanpe an gwo nèg, moun pa kab pase, moun pa kab mande yo sa pou yo pote, majistra pa kab monte nan bato, kazèk pa ka monte nan bato, yon dezòd total. E donk mwen la, e se vre bato a la, e depi 3 jou, e jisteman, e menm bato pechè pa kab pase, nèg yo entèdi yo pase, yo pa kab apwoche yo. Donk nèg yo kanpe, epi y ap fè travay yo. Entèlijan se bare m wout. Kòm yo konnen yo bloke e wout pa tè, moun pa kab ale ki Pòtoprens, nou pa kab pran avyon pou nou ale, yo bloke wout lanmè. Osi senp ke sa. E se ameriken avèk gouvènman an k ap fè l. Donk kounye a m kwè pa gen okenn dout ke moun sa yo se menm travay y ap fè. Kraze peyi a, detwi peyi a, entimide moun. Paske sa se yon kanpay dentimidasyon tou. An menm tan yo di ou pa kab pase a, men yo ap entimide moun, fè moun pè. Kòmkwa lè yo enpoze yon gouvèneman, osi enpopilè ke l ye, osi ilejitim e ilegal ke l ye, ou menm kòm ti pèp nwa, fò w aksepte l. Yo vin la pou yo fè n bwè yon bagay ke nou pa vle bwè. Yon bagay ke popilasyon pa aksepte. Aprè plizyè ane dechèk, m kwè jodi a yo te sipoze gen ladesans pou yo kite pèp ayisyen fè pwòp chwa l. Tout tan yo di nou pa kab. Tout tan yo di nou pa kab gouvène tèt nou. Men yo refize ke Ayisyen fè pwòp chwa yo. E lè m di w yo refize a, yo kanpe avèk fòs. Gen yon bagay ou di la ki.